Jean-Jacques Lexantus, Jocelerme Privert, m te rankontre mwa desanm 2018, anndan biwo li ki nan lokal Digicel Hexagone, m kwè ki sou Petyonvil la, m te gen yon temwen, pastè Gérard Forge te ansanm avè m, Jocelerme Privert te di l ap fout tiye Jovenel, se mwen l te di sa. E mwen l te di sa. Donk li te di l ap tiye Jovenel. Lè sa pastè Forge te la. M te di non, ou pa ka di yon bagay sa fòk misye mouri. M di non, ou pa ka di bagay konsa. Jocelerme Privert, pou pawòl sa, Jocelerme Privert te di menm Jocelerme genyen pou l konparèt devan yon tribinal. Donk n ap tann tan. Bon, mwen menm m prè pou m temwaye. Sa vle di si gen jijman tout bon, mwen, Jocelerme Privert te di m sa, e m gen temwen pastè Forge. Ou pa pè pou deklarasyon sa a? Lè m ap pale avè nou, kite m pale. Kesyon pè, moun ki pè se Jean Bertrand Aristide ki ka pè. Se Monseyè Decòs ki ka pè. Se Chibilangwa ki ka pè, paske yo menm, yo nan yon bagay k ap fèt ki nan atravè CIA, yo menm. Wè anfas, pa dèyè. E pou vire pa dèyè. Dèyè do la la, 5 mèt, sa se baz lame Dayiti ki la. Yo ka pè. Paske yo menm, yo y ap jwe de bagay, yo vin fè reskiyè blan la, wè, men lame dèyè a la, se reskiyè, e pa lame Dayiti, e pa lame endijèn. Se lame pèpè ameriken te fè a, men li pa dèyè a la, yo ka pè. Men mwen Jacques Lexantus, lè m nan lari, on nèg gade m, pè m. On grenn bagay pou pè pou pè. Paske depi w leve je pou pran m, ke l Vitelòm, Babekyou, Izo, Lanmò 100 jou, ou wè m nan tout kote nan lari a, tout sòlda yo, lè yo wè m, se ajenou e respè yo gen pou papa, paske depi yo leve je gade papa, m ap fout manje yo. Donk sa ta vle di, Pa gen, m pa konn pè. Sa ta vle di genyen yon dekrè Jocelerme Privert ta enplike nan. Kòman l pa enplike a? Bon, e mwen l te di l ap fout tiye Jovenel. E mwen wi Jacques Lexantus te di sa, Jocelerme Privert te di l. Sa vle di, lè m ap pale, mwen menm m se yon nèg ki fou, tèt mwen pa dwèt. Jocelerme Privert rankontre Aristide nan lakou lakay li a deja. Non pa m fè objè de diskisyon yo epi lwa Montel di a, atansyon, nèg sa se bwa dife l ye. Si w manyen l, l ap fout boule w. Ki te mennen konvwa nan afè tiye prezidan. Ben, depi w wè sa, si chofè a ka di Moïse Jean Charles Moïse pral nan prizon. Paske mwen menm, m pale ak Jovenel, se Moïse ki te ban mwen, ki fè, ki pale avèk Wilson Laleau nan telefòn, nan telefòn epi Laleau di, a, e mwen menm ki ba l telefòn, sa vle di m ap pale a Moïse, epi nou fè yon apèl konferans Laleau pale tou, epi l di, pran yon randevou avèk prezidan, sa vle di Moïse menm ki te voye m kont prezidan. Epi nan demen maten m tande Moïse ap pale kont prezidan, lè mwen jwenn prezidan Jovenel, Jovenel di non pa okipe misye, se mwen ki jere misye. M di prezidan m pral kot misye, li di nou pa bezwen al kot misye, se nan men misye ye. Sa ta vle di, si pou yon rezon pou yon lòt, Martine Moïse, Moïse, menm ti Jovenel ta enplike nan tiye Jovenel, tonnè kraze m, l ap peye sa, nou grenn jan, l ap vin mande gran padon, paske Desalin gen gran padon pou yo. Gran padon. Paske gen yon gran padon, yon lwa damnisti. Men w ap oblije di sa pou fini sou tè an, pou fèmen bouch ou. Kesyon.